Bonsoir à nous toutes, se zanmi w Cassie. Gen fanm nan, li rete kwè ke li bèl, li byen kanpe, l anfòm, li ka gen nèg li vle, li ka kite nèg nenpòt lè l vle, bagay yo ka mache pou li, oh m byen kanpe sa pa fè anyen l mèt ale m a pran yon lòt. Ebyen m vin di w jodi a teke fren w. M vin di w jodi a retire sa nan lide w. Ou tande byen sa m di w? Rezon ki fè m di w sa, lè ke w se fanm, ou gen yon nèg nan lavi w, pou kèlkeswa rezon an, si bagay lan pa mache moun nan ale, ou pa ka kouri al pran yon lòt nèg. Ou pa ka kouri al kanpe deyò ankò. Se pou w reflechi. Paske l pa bèl pou vire tounen pou w ap pase gason. Kouche sou do pa metye. Louvri pye pa metye. Li pa bèl. Gen anpil nan nou, nou tèlman fè bagay ki pa bon, nou tèlman pran kou, kounye a la n aji e kòmsi m ta di nou pa kè, nou kè byen pwòp. Kounye a se yon kesyon de, oh si entèl mande pou mwen di I'm doing fine. Bon w pap doing fine pou yo di w ap doing fine. Moun ki doing fine se moun ki nan Bondye. Moun ki byen se moun ki nan Bondye, ki fidèl ak Bondye. Men ou menm k ap monte desann, ou poko janm fine. W ak yon nèg, sa pa mache, li vire do l oubyen w vire do w, reflechi. Se pa kouri al pran yon lòt. Konbyen gason w ap pase nan vi w? Li pa bèl, se fanm ou ye. Li pa fè sans pou chak jou w ap pase gason, w ap pase gason, w ap pase gason, epi chak jou w poste sou Facebook kòmsi tout va bien. Ou met de twa moso rad sou ou, ou manje de twa grenn kiyè manje, sa pa vle di w byen pou sa non. Lavi w an je. Li pa fè sans. Ou pa chofè taksi, ou pa ka vire tounen w gen moun k ap antre desann nan machin ou. Li pa fè sans. E se pi mal w ap pi mal. Gade jan w te ye 3 zan de sa si se konsa l ye. Ou pa ka menm jan paske w gen twòp gason k ap antre soti nan lavi w. Se fanm ou ye, ou dwe bèl, ou dwe presyez. Ou dwe presyez, e pa vire tounen pou gason ap manyen w pa vyann. Ou ak yon nèg sa pa mache, reflechi. Kalkile sou sa k te koz bagay lan pa mache a, gad pou wè si bagay yo a chanje. Ranje lavi w, al legliz, lapriyè. W ap vin pran pòz, oh, e si entèl mande pou mwen, di l I'm doing fine. Bon, doing fine lè fini nan nwit w ap kriye w prèt pou toufe. Ou pa ka dòmi w ap panse avè l, w ap fè konbyen paj Facebook pou anmède l. Ou pa doing fine. Se fanm ou ye. Sispann lage kò nou deyò a. Hein, ou pa ka di m ou se fanm, ou kanpe sou Facebook ak bikini sou ou. Oh, m pap chache mari non, se yon foto m te fè, manti w fè. Pase si nèg ou avè l la te fè w du bien, ou t ap ranje kò w. Nan tan di sa, ou ta gen yon nèg k ap fè w du bien pou w ap vann kò w, nan manti w ye. Pa vin pran pòz tout va bien, manti, pa gen anyen k byen, zewo konsyan. Chanje lavi w, chanje konpòtman w, se fanm ou ye. Pa vin pran pòz, ah, entèl pa kanpe sou anyen m ap kite l, w ap kite l ou pa ka ret konsa w pral pran toujou. Pa vin pran pòz ou, tout va bien, ou konn manti w ap fè trè byen, li pa fè sans. Ou te ak yon nèg sa pa mache, reflechi. Di bon men sa k te fè sa pa mache, bon mwen menm men sa m ap fè tou pou sa chanje. Ou chita la se pran nèg, pran nèg, pran nèg, pran nèg. Epi chak jou w plake figi w sou Facebook, epi nou menm mesye yo, nou tankou se yon bann egare, tèt nou pa byen, epi kou nou wè foto yo nou kouri dèyè yo. Dèfwa se foto moun nan k bèl wi, pa gen anyen serye non. Dèfwa se moun, se posture la wi k sanble yon bagay, pa gen anyen serye non. Kounya yo pa bezwen w peye lekòl pou yo, yo pa bezwen w fè anyen pou yo, voye kòb la ba yo pou yo achte yon S7, yon laptop pou yo bay manti. Ou tande sa m di nou medam? Nou ka fache, nou bougonnen, sa se bagay ki gade nou. E se pa pou gason m ap pran non, m bay gason, m bay fanm. Paske preche levanjil, pa gen jwèt nan sa. Jezi ap vini chanje lavi w. Se pa chak jou rete w ap pran gason, ap pran gason, pran gason pa metye. Poste sou Facebook pa metye, chanje vi w. Sa l ap regle pou ou? Dat w ap pran gason. Sa l regle pou ou zanmi m? Chanje! Bay lavi w yon chans. Kounya yo tèlman dejwe, kounya yo y ap go live, a tout y ap go live lan, timoun nan la kote yo y ap bwase senti yo, y ap pale tout tenten. Timoun nan la wi, dèfwa tèt timoun nan san penyen, kay la san ranje, yo live, y ap vole, oubyen yo mete yon vye perik nan tèt yo, figi yo plen makiyaj, yo swe kay la cho. Epi timoun nan la epi yo live, y ap chache, epi w ap vin di, oh, di entèl mwen fine. Di entèl m fine. Ou pa fine paske ou kriye nan nwit, ou kriye nan mouchwa, ou pa kenn fine. Bagay la p ap mache vre. Li pa fè sans. Li pa fè sans ou sot nan gason, ou tonbe nan fanm, kounye a ou tonbe nan fanm a gason, kounye a ou tonbe nan satisfè tèt ou pou kont ou. Bay lavi w yon chans. Chache Bondye. Kounye a yon sèl kesyon, I'm doing fine. Nan kisa w doing fine lan? Bon nan, ou toujou deyò a toujou, ou bò lari a toujou, w ap pran pousyè toujou, dlo a vole sou ou, solèy pran w la, lalin pran w la, tout bagay pran w la, move tan, bon tan pran w devan lari a lè pou doing fine. Odasite k nan ou ma chère, ou pa ken doing fine. Mari moun nan men w doing fine, mennaj moun nan men w doing fine. Hein? Nan kisa w doing fine an? Gen nan yo tèlman bay manti y ap poste foto a wi, yo oblije pran makiyaj otomatik pou yo mete, lè w konn sousi se pou yo poutan manti prete yo prete l sou Facebook. Fa prete yo prete l sou Facebook. Hein, wi, vant yo pla poutan manti, kèk bagay yo pran sou Facebook yo plake l, konprann? Epi w ap vin di you doing fine. Se lè w al kontre medam sa yo fas pou fas pou wè kote k gen dyab, kote k gen baka. Nou bay tèt nou twòp manti. Bay tèt nou yon chans. Ou fèt à l'image et à la ressemblance de Dieu. Ou bèl. Bondye beni w. Chanje lavi w. Se te zanmi w Cassy.